Sa se videyo a m voye ba ou. E gade, gade, gade bèl bagay Ayisyen ap fè. M ta renmen pou Leta ayisyen yo kapab pase je yo, pou yo kapab wè l. Pou yo kapab wè l, paske gen anpil jèn ki kapab travay nan peyi a. Ayiti gen pwoblèm sa yo, l manke l. Mwen menm, gen jèn ayisyen ki kapab travay. E lè w ap byen gade, lè w ap byen gade, men yon gwo, men yon gwo. Ou wè ti piti a, sa se yon gwo. Vanse pi pre pou nou kapab wè. Wè l? Sa se yon gwo. Sa se yon gwo li ye. Yon gwo elikoptè. Wè l? Gade anndan l pou wè. Wè li? Sa se yon gwo elikoptè li ye. Bèl bagay. Wè l? La nou wè tout bagay. M ta renmen pou mesaj sa rive jwenn prezidan an, pou l rive jwenn tout gwo, gwo, gwo moun Ayiti yo, dyaspora m yo, pou yo kapab wè kijan peyi ap depafini, anpi gade sa ki make ankò. Paske mwen menm, e sa t bon m pale, kot bagay la ye la m mete l. Gade byen pou nou wè sa ki ekri la, nou konn li. Li make Ayiti cheri, ou wè li? Sa se bèl bagay. Ann pran helix la anlè pou yo kapab wè, ann fè yon ti bak. Ann fè yon ti bak. E Ayisyen gen anpil talan k ap gaspiye. Sa se helix la ki anlè a. Anpi m pral fè yon ti chita pou nou kapab wè. M pral fè yon ti chita pou nou kapab wè. La m chita, wè, m chita tèlman djanm, wè, tèlman djanm, wè, sa, e Ayisyen k fè l, sa e pa lòt nasyon k fè l, Ayisyen ki fè l. An giz youn, li fè de. An giz youn, li fè de. Ok, ann retounen pou nou gad lòt la pou nou wè. Ann rale bak, ann retounen pou nou gad lòt la pou nou wè. Men lòt la toujou ap woule. Men lòt la toujou ap woule. Gade lòt la sa l make. Lòt la make Ayiti e drapo a tou ladan tou. Konprann?